jan manman m a papa m leve m, fò w aprann di mèsi lè pou di mèsi. Genyen yon zanmi ki rele m maten an ki di m ke Yvner pale de mwen, li site non m. Bon, e bon mwen m p ap site non l paske m pa konn anyen de li onètman. E bon mwen menm se sa m ye a. E si l site non m se paske m vo, paske se yon valè sur. E l site non m nan mitan yon bann gran. Li site non Patrick Moussignac, li site non Garry Pierre Paul Charles, epi li site non m. Sa vle di quelque part, je suis extrêmement important pour lui. E mèsi anpil. E li raple radyo a tou yon bagay. Li raple administrasyon Mega ke Sogener dwe nou plizyè mwa. E j'ai appelé le boss Alex Saint-Surin, e Alex Saint-Surin di m efektivman Sogener dwe plizyè mwa. Mwen menm, m te vin sispann rele Sogener a Dimitri pou m te di l li dwe Mega. Epi m pa wè poukisa misye di sa, bon, si w dwe fò w peye. E li rale sa, kòmsi te peye fo bon, bon, Guerrier Henry se le nom ki ka fè ekout. J'ai aucun problème, j'apprécie. Mesye nou mèt kontinye, dayè sa toujou fè m plezi, menm si m pa pale men gen moun k ap pale de ou, gen moun k ap rale w, se kanmenm ekstraòdinè. E lè yon nèg fè sa, omwen mwen menm tou, mwen dwe nèg sa respè, lè l pran tan pou l site non m, lè l pran tan pou l mete m vivan. J'apprécie énormément. E lòt bagay li fè ankò pou nou, li kòmsi fè yon rapèl a administrasyon an pou administrasyon fè swivi avèk Sogener, piske tout moun te konn tande spot Sogener isi a, sa vle di ke nèg yo pase nan administrasyon. Sogener pase nan administrasyon rapid, paske m pa bezwen kontinye ap rele w ankò tout tan pou afè lajan sa a, pase nan administrasyon an vin jere kesyon sa a. Antouka, ti mizopwen sa a te enpòtan pou m te fè l. E Patrick Moussignac, kontinye fight, kontinye frape. Ou vo anpil, ou se yon valè sur, paske si w ka rive nan dimansyon sa a, e se paske ou gen disiplin, se paske ou gen lòd. Mwen menm, m aprann anpil, anpil, anpil de ou. Menm jan m aprann anpil de Alex Saint-Surin, jounalis e patwon. Vwala, nou wè anpil kout wòch nan Dèlma 38, e kote nou konnen militan politik la li menm te tonbe a, vwala, nou wè wòch, wòch, anpil kout wòch, anpil kout wòch, vwala, wòch, wòch, lapolis bay gaz, lapolis, lapolis bay gaz, lapolis bay gaz, vwala, gaz, gaz. Gaz ankò. Gade gaz. Gaz. Lapolis ki sène manifestasyon an nan Dèlma e 45, nou wè se anpil gaz. Nou wè anpil gaz. Anpil gaz. Anpil gaz. Yon diskisyon antre kèk moun ki konn ap vann gaz sou twotwa sou wout Dèlma avèk manifestan yo. Vwala nou wè gaz la. Gaz la ki pwopaje. Gaz la pwopaje. Gaz la. Nou wè gaz la ki pwopaje. lapolis ki sanse kraze manifestasyon ki t ap fèt jounen madi, nou ka di 30 dawout 2022 a. Nou wè lapolis ki sanse kraze manifestasyon an nan Dèlma 47. Men n ap raple pou ou te gen anpil kout wòch, anpil kout wòch ki t ap tire anba ponp Dèlma 45 lan antre nou ka di kèk militan politik epi kèk lòt moun ki te nan anviwònman an. Vwala, e nou wè lapolis li menm ki ta pral reyaji avèk anpil gaz lakrimojèn. Lapolis ki ta pral reyaji avèk anpil gaz lakrimojèn. Nou wè truck sound nan, e truck sound nan ki sanse ap fè ankò. E lapolis ki bay gaz ankò, vwala, gaz. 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 Nou wè lapolis ki bay gaz ankò. Vwala, e nou pa konnen èske se lapolis k ap tire gaz sa yo, men nou wè anpil gaz. Anpil gaz. Vwala. E manifestasyon anba gaz. Vwala, jan n ap swiv la la, nou wè e anpil moun, anpil moun sanse pran gaz e nan Dèlma 40 a, e jounalis e kòm militan yo, tout moun pran gaz. Tout moun pran gaz, e lapolis li menm, lapolis ki kraze manifestasyon an avèk anpil gaz, anpil gaz. Vwala, e nou wè anpil moun, anpil moun nan zòn yo pran gaz. Anpil moun, nou wè moun nan katye a, e tout moun tout kote pran gaz. Vwala, se konsa. E majorite moun ki nan antre Dèlma 38 e 45, 40 A, e nou wè tout moun yo, ebyen, e tout moun yo ki pran gaz. Nou wè tout moun ap kouri pou chèche yon kote pou yo pran yon ti souf. Vwala, se konsa. E nou nan Dèlma 40 A, se konsa nou wè anpil moun pran gaz. Anpil moun pran gaz. Nou wè militan yo k t ap fè anpil kout wòch. Te tan depi se kote yon bout tanbou frape pou n di dechouke Ariel asasen kriminèl asasina de Jovenel Moïse n ap nan lari a paske n konnen Ariel se premye otè asasina de Jovenel Moïse jodi a ki nan tèt primati k ap bay pèp la bal ki ap ogmante lavi chè a sou do pèp la. Jodi a kri pèp, tout pati politik yo nan lari, tout òganizasyon de baz yo nan lari pou n di ann dechouke Ariel asasen kriminèl. André Michel ki te di nou barikad la se avni nou, jodi a barikad la se richès yo ke l ye. Jodi a n nan lari a nou menm pou n di depa Ariel kidnapè, asasen, tout etan Ariel nan tèt primati, nou menm n ap nan lari a chak jou pou n dechouke Ariel asasen. Ba nou bal maten, ba nou nan midi, ba nou laswè se pa sa k pral fè n pa nan lari a. Chak jou n ap nan lari a pou n mande depa Ariel Henry asasen kriminèl enkilpe ki nan tèt primati a. Men lapolis ki t ap kraze manifestasyon an, kisa n konte fè? Lapolis pa ka gen pakou nou. Jodi a lapolis te mèt bay gaz maten, midi e swa n ap sou leteren. Nou menm nou pral moute Petyonvil, nou pral moutre yo kote y al kache a, n pral chache yo. Men èske n panse n gen ase de fòs pou n ebranle a?